Bondye avè w. Gras Bondye avè w. Nou deja konn ki temwayaj aswè a se bi konvèsyon an. Lapè Bondye avè w. Se bi konvèsyon an n ap pran aswè a. Nou p ap gen tan pou nou gen tan ba w lòt rès temwayaj ki genyen yo. Bondye beni w wi. Pou m ta rive konvèti. Mwen te gen yon lougawou m te byen avè l. Sa vle di ou konnen lougawou fè zanmi lougawou. Moun ki konvèti fè zanmi kretyen, kretyèn parèy li, gras Bondye avè w wi. Kounye a, lougawou m te byen avè l la, li se yon ti granmoun li ye. Men ti granmoun nan, paske li konnen nou lougawou, kijan nou zanmi? Se nan vole anlè wi. Nan lè lougawou ale nan lòt peyi, sonje lè m t ap temwaye a m te di w, lougawou gason an pote de dife. Yonn nan bouch li, yonn nan dèryè l, fi a pote twa, yonn nan bouch li, yonn nan pati vajinal li, yonn nan dèryè l. Chak dife sa yo gen sinifikasyon pa yo. Gen yonn ladan yo se lè w ay vole, ou dwe bay siyal sa kanmenm sa si w nan peyi w. Dezyèm nan, se pou lè lougawou a ap vole, sa vle di sa ki nan dèyè l la wi, si l pwale. Bon ankò, aswè a m vle poze w kèk ti kesyon tou wi. E dife k nan dèyè, ki nan vajen. Ah bon. Prete m yon lòt mikwo paske fò m konprann bagay la tou. Fò m konnen. Jan m konn bagay sa frajil sa, epi pou yo met dife ladan. Bondye beni w. M kab konprann dife nan bouch la, men dife ki nan vajen an. Di nou si i pa fè i ni cho, ni boule. A Oubyen èske i pa koupe ti pye zèb yo? Di m kòman dife. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki vle tande kesyon yo? Fò w pa fè bri paske eta l ap ta i deja i deja 10 è. 10 è. Gras Bondye avè w wi. Enben pou m pale ou menm fò w fè lapè kounya. Ok. Sonje m di w konsa. Se 3 dife. Yonn nan bouch, yonn nan pati vajinal. Pastè di m konsa li ta renmen wi pa gen pwoblèm a sa nan bouch la. Wi sa nan bouch la depi n ap vole se li k premye siyal paske se li menm ki dirije nou pou nou ka wè kote n a pwale. Sa nan dèryè a se pou klere paske w konnen gen moun ki konn mete branch pikan sou do kay. Pou si do kay la gen branch pikan oubyen sou pye bwa n ap poze a si gen pikan sou li, avèy pou nou klere pou nou wè. Sa k nan pati vajinal la, sa se pou lè nou pwale nan yon zòn ki pa zòn nou, se li k pou idantifye lòt lougawou nan zòn nan, fè konnen gon lougawou etranje nan zòn nan. Se konsa nou te rankontre avèk lòt lougawou a. Wi, dife a boule. Sa nan bouch la boule, sa nan dèyè a boule, sa nan pati vajinal la boule. Men, s on obligasyon. Lapè Bondye avè w wi. S on obligasyon. Ala, si gen lougawou la, nou va eskize m, pinga nou di se sekrè nou m ap met deyò. Lapè Bondye avè nou wi. Paske s on kesyon. Lapè Bondye avè nou. Men, ban m di w poukisa w oblije gen dife a. Sonje m di w konsa, lè w al vole a, ou oblije ou pa ka vole avèk po sa a sou ou. Avan menm ou dedouble, fòk po a sòti. Ou konn wè lè yon kouto blese w, ou wè kòman sa di. Lè tout po a sòti de la tèt o pye, m pa bezwen di w kòman w santi w kounye a. Kounye a, lè po a sòti, van ap vante. Pandan van ap vante kounye a w frèt, dife yo se yo oblije genyen pou chofe w. Paske w pa ka sipòte fredi an, ou pa ka sipòte dife a non plis tou. Lougawou k konn abitye vole yo konnen sa byen paske se nan pi gwo doulè w ye lè w ay vole a, men ou pa ka pa ay vole a. Men ti granmoun nan m ap di w la, se nan kondisyon sa a m te rankontre ansanm avè li, sa vle di se nan ay vole nan zòn ki pa zòn nou, nou rankontre avèk lougawou a. Kounye a lè m rankontre avè l, li di m konsa, li kòmanse granmoun, li kòmanse vye, li pa ka vole kounye a twò wo pou l ay dè vyann lòt kote, Li di m konsa kounye a li te bezwen ti zanmi lougawou k ka vole pi wo pase l. Li di kounye a kisa l apway fè? Li di m li p ap vole ankò ay nan peyi k pa pou li. Kounye a l apway manje pitit pitit li kounye a. Li di men se bò pou bò kòmsi li bezwen yon lòt lougawou pou li ka fè chanjman. Kòmsi lè li tiye pitit la, pou li ban nou, nou menm pou nou bay yon lòt ki pa sen. M di m pa gen pwoblèm pou vin afilye nan ekip mwen an. M di men a kondisyon, m ap pran yo bò pou bò pou ou men fò w ka peye m. Li di m pa gen pwoblèm l ap peye. Kounye a li gen yon pitit gason, pitit gason an apèn marye. Lè pitit gason an apèn marye, kè pitit gason an jan sansib paske li wè manman an andeyò. Lè li wè manman an andeyò, l ale li voye chèche manman an, li met manman an avè li. Kounye a chak fwa madanm ni ansent, kan li fin fè timoun yo gen nan yo depi sou 6 mwa, timoun yo tonbe mouri. Kounye a manman an menm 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 lè timoun yo malad, kiyès k ap fè remèd pou yo? E grann nan k ap fè remèd pou yo. E poutan kiyès k ap manje yo ankò? Li menm k ap manje yo. Premye a vin mouri. Kan y ay tere y nan aswè la, y pran y pote y ban nou. Lè y pote y ban nou, m di y nou poko gen la. M di y nou poko gen la, tann lè nou genyen, la bay pran randevou pou y vin chèche. Y peye m premye a, y peye m dezyèm nan. Twazyèm nan, sa vle di ni premye, ni dezyèm, ni twazyèm. Sa e pitit pitit la ansent wi. Kounye a, wi, kan yo fèt y tiye yo. Kounye a lè rive sou twazyèm nan, y pa peye m. M ay kote y m di y si y pa peye m kòb twazyèm nan, m p ap pran pou la ankò. Li di Marie Michelle se zanmi ak zanmi nou ye, lougawou ak lougawou nou ye. M pa wè rezon on ti kòb ta mete m nan pwoblèm avè w. M di non, m pa nan kondisyon sa, kondisyon se kondisyon, m te deja di w fò w peye m, si w pa dakò pou peye m, m a pral pale paran ti pitit la. Kounye a lè m di y sa, l ale y vini y peye m. Aprè y tounen y tiye yon lòt ankò, y vini y pa peye m. Y di sèt fwa si sa y pa dwe m, y p ap peye m, dayè y pa konnen si se pou yon dènye pitit fi a fè, fi a gen dwa pa fè pitit ankò. M di enben bon, si w pa peye m sa pa di m anyen, mwen menm m a fè yon jan m a koresponn avè w. Kounye a, lè m wè papa pit la ap kriye pou pitit la, l ap kriye, l ap kriye, m ale m di y konsa, wè w ap kriye, m di lougawou a k ap manje timoun yo se anba pye w li ye. Li di a, li di bòkò k bezwen fè lajan sou mwen, e pa vre, m pa panse grann timoun yo ta manje timoun yo. M di e vre. Men kwak sa lenkonsolab l ap kriye, li di m Marie Michelle, èske w ka fè m jwenn prèv ke se grann timoun yo k ap manje timoun yo vre? M di, di m kisa w ta renmen pou m fè pou ou? Li di m li ta renmen se yon loray ki pou tonbe sou do kay moun an gran jounen pou li. M di pa gen pwoblèm, mwen m pa konn rale loray. Men sonje lè m t ap temwaye m te di w m te gen olowoum. Olowoum te di konsa, se li k fè syèl la, se li k fè tè a, se li k Bondye, se li k met lanfè, e li k met paradi. Li konn abitye rale lapli pou nou deja, lè nou bezwen leve yon mò lajounen. Kounye a m di m a pral pale a Olowoum, Olowoum a rale loray la pou li. Olowoum ale, Olowoum rale loray la pou li gran jounen, loray la tonbe sou do kay la. Aprè i vin wè se vre. Men kounye a i vin kriye nèt atò, i vin enkonsolab nèt atò, kounye a la i chita ak madanm ni, i di madanm ni men kisa i jwenn. Kounye a lè i fin chita ak madanm ni, i pale a madanm nan. Kounye a menm kote a gon gwoup misyonè k vin ap pase nan zòn nan. Lè gwoup misyonè yo ap pase, misyonè yo jwenn l ap kriye. Kounye a misyonè yo poze i kesyon, misyonè yo mande li kisa i genyen. I di misyonè yo konsa, se chak timoun i fè la rive pèdi timoun yo. Enben kounye a yo fè l konnen se manman i k ap manje timoun yo. Lè yo mande i kiyès ki di i sa, Michèl. Lè i di misyonè yo mande kot Mari Michèl la rete. I lonje dwèt, i di men kay Mari Michèl la. Sa vle di kay li avèk kay mwen pa on jan lwen, pase si m kanpe lakay li, s on rakèt sèlman ki separe nou, men l ap gade kay mwen, m ap gade kay li konsa. Epi misyonè yo di, èske i pa ta renmen pran Jezi? I di non, i pa ka konvèti. Aprè, misyonè yo di y a prale lakay Mari Michèl. Men nou gon gwo tonèl nou toujou fè pou nou chita avèk lè on moun vin lakay nou pou nou resevwa moun nan. Lè m tande yo di sa, m ale m gentan rele Chela ak tout Joniz, m di m tande misyonè yo di w y ap vin lakay mwen, kan m wè y ap vini m ap kouri deplase. Chela di pa okipe w, on fwa w pa t envite yo, yo antre sa yo pran se pa yo. M di wè pa gen pwoblèm. Kounye a lè m gade m wè y ap vini, mwen menm m antre andan peristil la, Chela di li menm li p ap kouri. Kounye a yo parèt, m panse y a pral rele Chela pou mande èske yo ka antre. Pase fò w peye anvan w antre lakay la, fò w met 57 goud deyò a. Lè m gade, m tande yo antre andan avèk chante yo. Lè yo fin chante, yo poze Chela kesyon. Yo di Chela kote Mari Michèl. Chela di Mari Michèl la men ni nou p ap ka wè. Gen yonn nan yo k mande Chela poukisa nou p ap ka wè Mari Michèl. Chela di kay sa kot Mari Michèl ye a, devan y sèlman w a rive mete pwent pye w, ou ka pa tounen ki dire pou w ta rantre andan. M tande gen yonn ki di o non de Jezi n ap antre. Lè m tande o non de Jezi y ap antre, mwen menm kote m chita andan, m ri, m di m apral resi konn koulè Jezi jodi a. Kounye a apre, y ap pale a Chela. Apre, m tande pòt la frape. Lè m tande pòt la frape, m deja konnen se yo. Men m poze kesyon kanmenm. M di kiyès sa? Gen yonn ki reponn, i di m se misyonè yo ye, men ki kote yo sòti. S on mesaj Leseyè voye yo bay, yo ta renmen konnen èske m resevwa mesaj la deja. M di wi, m resevwa l deja. Men mwen sa k fè m di wi, e paske m konnen depi m fin di yo wi, y a prale. Lè m di yo wi, yo di enben si w genyen deja nou byen kontan, men sèlman fò w ta leve pou nou fè on ti pale avè w, fò w sòti. M di m pa bezwen sòti, depi m di nou m genyen deja, nou mèt ay fè wout nou. Gen yonn nan yo k di wi, se pou yo wè m, pase si m genyen se frè yo oubyen sè yo m ye, fò m ka sòti pou m pale ak yo. M di pa gen anyen k pou fè m sòti. Gen yonn nan yo k reponn, li di, wè Mari Michèl, si w pa leve pou vin ouvè pòt la pou nou wè w, pito nou kraze pòt la, fòk nou antre andan, fò nou wè w jodi a. Lè m tande pou yo kraze pòt mwen, m di sa s on lòt bagay, sa se frekansite, m pa voye rele moun, yo pa peye baryè a, kounye a pou nou di pou nou vin kraze pòt kay mwen pou nou antre, m di m ap tann yo pou m regle ak yo. Kounye a lè m ale m ouvè pòt la, m konn y ap kanpe deyò a, y ap pale avè m, y ap mande m si yo ka antre, mwen si m vle kounye a m a fè yo antre. Yo pa poze m kesyon, yo pa di m anyen, lè m gade, m wè tout kòlonn nan antre andan. Lè m wè yo antre andan, m di enben oke. Kounye a mwen menm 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 pou m kòmanse montre yo, sa vle di sa y ap vin ban m nan m gen plis ke sa y ap ban mwen an. Kounye a m gen chèz m konn chita, sa se lè m ap travay pou moun ki gen kòb. Chèz ki sispann anlè a, se sou li pou m chita. Men si w pa gen lajan, m ap chita anba, m travay pou ou, m di w de mo, m voye w ale. M ale, m rekòmande fòtèy la, m fè i desann. Kounye a m chita epi m fè i monte avè m ankò. Kounye a mwen menm m chita anlè, yo menm yo anba. E w pa janm wè kisa k kenbe chèz la. Kounye a m gon seri de bagay, m kòmanse ap fè bagay yo. M boutèy ki te gen 3 dlo, yonn pa kontre ansanm nan, m rale y pou m montre yo. Gen yonn nan yo k di Mari Michèl, tout sa w ap fè la yo, yo pa anyen. On sèl bagay nou vin fè, se pou nou mete dènye dyab ki nan kay la deyò pou Bondye sove nanm ou. M di nou pa ka di pou nou met dyab deyò. M di kisa dyab la fè nou? Dyab la pou mwen, li pa nwi m, nou pa ka di pou nou vin mete dyab deyò. Kounye a gen yonn nan yo k di Mari Michèl, si nou di n ap met dyab deyò, ou pa bezwen gen pwoblèm ak nou. M di wi, m oblije gen pwoblèm paske èske nou wè dyab la? Nou pa wè l, men se mwen nou wè. Sa avè m pou nou genyen avan nou gen a dyab la. Gen yonn nan yo k gade m. Li di Mari Michèl, nou pa nan pil pale ansanm avè w. Li di moun yo pa pale anpil avèk Mari Michèl ankò. An nou fè yon priyè pou Bondye libere Mari Michèl, pou Bondye mete tout dyab deyò. Yo kòmanse chante kote m chita m pa okipe yo menm. M ap gade yo. Lè m ap gade yo, yo kòmanse priye. Lè yo kòmanse priye, yo kòmanse priye. Kounye a, Chela gentan di m, i pa bezwen pè. M pa bezwen krent, i gentan fin lave chodyè, i gentan fin file kouto l paske afò chodyè i dòmi gra, paske se frekansite, nou pa t voye rele yo, yo pa gen dwa antre la nan peyi. Kounye a, moun yo menm andan, yo pa konnen sa Chela pare pou yo deyò a. Kounye a, mwen menm, menm, menm lè yo kòmanse priye atò, M vin santi kay la on jan cho pou mwen. M kòmanse swe. M ale m ouvè pòt la, m sòti. Sòti m sòti kounye a, mwen menm m ay pyeje deyò a pou yo, sòti yo sòti pou yo tonbe yonn pa yonn. M di, e pinga pèsonn di m anyen pase m pa t voye lèt ba moun, m pa t rele moun, m pa t di moun vin priye lakay mwen. Kounye a lè nou fin met pyèj pou yo, kounye a mwen menm Chela Jonis, nou chita n ap ri, n ap tann yo fin sòti kounye a, kounye a pou nou kòmanse sèvi ak yo. Pandan nou fin met pyèj la, apre sa nou tande on silans fèt andan. Lè silans nan fèt andan, epi m tande yonn ki kòmanse ap rele alelouya andan. M di Chela, e sa m konnen, dyab mwen yo pa konn pèdi batay. E pa dyab monte yonn andan. Pase lè sa m potko konvèti, m pa konn afè bagay lè moun ap rele alelouya. Kounye a Chela di m ay pran kleren pou m vin sèvi yo. M rale boutèy kleren m jete, m bwè kounye a m ap pote ba li. Se lè m ap pote ba li, m tande l ap di si w manyen kretyen yo wa boule. Se lè sa m vin wè se pa dyab. Kounye a m ale m rale ba. Lapè Bondye avè w. Apre sa m tande l di moun yo, Bondye montre y pandan y ap priye andan, Marie Michelle gentan mete pyèj pou yo deyò a. Men yo pa bezwen pè avan menm yo sòti, Bondye pral fè yon lavaj, Bondye ap retire tout pyèj nou mete yo. Lè m tande yo di sa, m pa okipe yo menm. M di kote Bondye pral pase pou retire pyèj. M konnen se Olowoum ki Bondye, m konnen Olowoum p ap kont mwen pou yo. Retire pou ta retire, fòk se Olowoum ki ta pou vin retire yo. Bon, m met konfyans mwen, m konnen Olowoum p ap trayi m. Pase i te di m tout pwotestan yo se pou yo i rezève lanfè, paradi i rezève i pou tout bòkò avèk tout manbo k ap fè sèvis li. Ou wè e sa k fè m konnen, m konnen Olowoum p ap trayi m. Kounye a lè y ap sòti, sa k sòti a sitèlman sòti avèk on onksyon sou li. Kote nou mete pyèj yo, m mete zo mò, m mete dan, kòmsi m pike yo nan tè m mete yo, depi yo sòti, Kòmsi nou gen jan nou fè pwent yo menm ou te mèt te gen bagay nan pye w depi w mete pye w epi w antre nan pye a pou y pèse w epi tonbe pa leve ankò nou tranpe y nan bave mò pou y ka pwazonnen w pi vit kounye a kote nou met bagay yo se la nou wè y sòti ranpli di Sentespri vin retire tout zo mò yo vin retire tout bagay yo epi la y montre moun yo Chela di pa gen pwoblèm N ap ay nan kò dyab yo pou yo si yo retire yo kounye a an nou gentan ay fè dyab plent pou yo. Kounye a, Olowoum te di m se li k Bondye. Plis m te gen prezidan dyab la, koulèv 7 tèt la nou pa gentan pale w de li an, m gen tout sa yo la. Moun yo, m konnen yo p ap sòti konsa san m pa gen degrenn. M ale kot Olowoum. M di Olowoum, m di w sonje w te di m se ou k Bondye. Ou sonje w te di m se ou k fè syèl la, se ou k fè tè a, e ou k fè lanfè, e ou k fè paradi. M di men levanjil yo vin lakay mwen san m pa envite yo. Menm pyèj m mete yo vin retire yo e yo di se Bondye k montre yo y men yo vin retire pyèj la vre m di kounya m vin kote w pou banm jistis avèk moun yo k antre nan lakou a ou konn kisa y di m y di m konsa menm li menm depi moun sa yo antre nan lakou a y santi y boulvèse se pakèt li pral ranje pou l ale lapè Bondye avè w lapè Bondye avè w wi y di m menm li menm y paka rete sa ale y pwale y paka fè anyen pou mwen. M ale, m al jwenn lòt chèf la. Lè m ale kot lòt chèf la, li mande m kisa w genyen. M di konsa, s on bann levanjil k antre lakay mwen. Olowoum te di m se li k met syèl, li k met tè, se li k met lanfè, li k met paradi. Li te di m paradi se pou bòkò, lanfè se pou levanjil. M di men bann levanjil yo vin lakay mwen, men m al kote y, men ki rezilta m jwenn nan men Olowoum. Li di m menm mwen menm m pa ka fè anyen pou ou non. Li di si m te ka fè se pou tèt pa m m t ap fè m pa t ap menm gentan fè pou ou menm, mwen sa ale m pwal fè wout mwen tou, pase prezans moun sa yo ban m pwoblèm lakay la. Oo lè li di sa m santi m pran kout kouto. Kounya m al reflechi jan m fè Olowoum konfyans. Jan menm manje m ap manje, m p ap manje san m pa lage moso manje atè pou Olowoum. Pas Olowoum di m se li k ban m tè pou m viv. Manje m manje a, m konnen se nan tè a manje a donnen. M di m pa gen dwa manje san m pa pataje manje m manje avèk Olowoum. Menm kleren m ap bwè se pou m lage atè pou Olowoum, pou m pran gwosè baf sa nan men Olowoum. M chita m on jan m tris, m dezole, pase m te twò fè Olowoum konfyans. Lè m ale nan pye manman Jimo, manman Jimo di m menm bagay la ankò. Chela di m m pa bezwen atriste. Chela panse atriste m atriste se poutèt moun yo. E pa poutèt moun yo m atriste. M atriste poutèt rezilta m jwenn ni nan men Olowoum, ni nan men prezidan dyab la wè m ap pale w la. Chela di m i mèt sa kouto nan pran kèk grenn ladan yo. M di Chela avan kouto a, m ap pran yo a boutèy la. Boutèy sa a, sonje m di w se lavil Okan yo te fè m kado boutèy la. Nou te mèt te debouche boutèy sa a nan mitan nenpòt 10.000 moun, depi vapè k sot ladan y nan pon yo t ale pa leve. Kounye a pandan je yo fèmen kounye a, yo fè yon sèk nan lakou a, y ap priye. M gon bann pitit ki etène lakay la. Tout pitit mwen yo leve chita. Pitit mwen yo di manman sa k ap pase w konsa manman, nou pa konprann ou. M di yo pa bezwen okipe yo. Kounye a m ale, pandan je yo fèmen y ap priye. Chela gentan fon sin avè m, m debouche boutèy la m ale m souke boutèy la, m mete boutèy la nan mitan yo, mwen menm mwen m gentan retire kò m, pase m konnen depi vapè a pran m m ap mouri, m di lè yo fin tonbe m a vin bouche boutèy la m a leve yo. Lè nou debouche boutèy la, vapè ap sòti, lè nou atann vyann yo pral tonbe, lè vapè a fin pase, Nou wè chalè boutèy la fè moun yo priye pi rèd atò. Chela di m konsa. Chela di, gras Bondye avè w. Chela di m se jwenn yo pa jwenn ni byen, kraze pou m kraze boutèy la nan mitan yo pito. M ale m leve boutèy la, m frape y sou yon wòch. pou yo ka pran pi byen. Kwak m kraze boutèy la sou wòch la, se lè sa moun yo ranpli di Sentespri, moun yo pale an lang nan lakou a. Kounye a, m apral fè kou kouto a kounye a. Pandan je yo fèmen, m di Chela, pran devan. Chela di non, m mèt pran devan pito. Kounye a m ale, m ap swiv yo, m wè yo bay do, m wè je yo fèmen. M konnen yo pa p wè mwen. E poutan, je yo fèmen, y ap priye, men je Lesentespri de Dye pa fèmen. M ale, distans pou m rive sou yo a kouto a. Chela gentan di m konsa, se sa k gra pou m chwazi, pa chwazi sa k mèg pou m pike, paske w konn se kou kouto, se sa k gra pou m chwazi. Mwen, m ap chache sa ki gra vre pou m ka pran. Epi vire yo vire, m santi sa k pran m nan tèt, sa k pran m nan ponyèt, sa k pran m nan lestomak mwen. Kounye a, lè yo pran m, yo kòmanse priye, yo di, Marie Michelle, o non de Jezi, sa w bezwen fè a, w p ap fè l, sèlman nou konnen Bondye gen pou met tout baka deyò pou Bondye sove lavi w. Lè yo pran m, tout kòmanse met men sou mwen, yo priye, priye, yo priye, yo priye, yo priye. Kounye a, lage yo lage m kounye a, m vin santi m lejè, m tankou se yon moun ki te gen yon sak sèl sou tèt mwen epi k mete sak sèl la atè. Kounye a, lè yo fin lage m, m sou, m chita. Yo di m, èske w p ap aksepte Jezi? M di, non, m p ap konvèti. Men sitèlman m fache poutèt sa k pase yo, lèfini yo fè m pran wont devan pitit mwen yo, yo fè m pran wont devan vwazinay. Vwazinay sa yo, jan nou konn pa kite vwazinay sa yo dòmi. Gen nan yo k ap di jan i towo, i resi jwenn a bouchon i jodi a, gad je i la. Kounye a m santi m vin wont. Kounye a chita m chita, m chita tèt atè. Kounye a vwazinay ki gen kay tòl yo menm bò lakay la, m pa bezwen di w. Kounye a, y ale, ale y ale. Kounye a Chela di Marie Michelle nou pran bèl desepsyon la wi. Kisa n ap fè? M di bon, m di m ap pral rele w le woum nan jijman. M ap pral rele Ti Bichèt, m ap rele Ti Pis, m ap rele tout 33 nèt nan jijman pou m mande yo kòman m fè nan yon gwo konba konsa, yonn nan yo pa parèt vin leve figi m, yonn nan yo pa parèt vin leve wont nan pou mwen, se desepsyon m pran. Chela di vrèman se sa pou nou fè. Nou rele Joniz, nou di Joniz al achte kleren a balèn pou nou. Kounye a nou vini, nou monte sou seremoni nou gwo midi a. Lè nou monte sou seremoni nou, kounye a sa k pase? Lè nou rele dja, nou rele premye a, li pa parèt. Olowoum nan, li se li m te pi bezwen paske e li menm ki fè m premye desepsyon an, li pa parèt. Lè nou rele tout sa pou nou rele nèt, Ti Bichèt ki mache anvan, lè nou pran laye, nou trase seremoni Ti Bichèt, yonn nan yo pa monte. Chela di Mari Michèl pinga nou ta pran nan kou a vre non. Pitit mwen yo ki te etène a di, a, si m wè bagay sa a pase konsa, jodi a m ap tou ay konvèti. Lè m tande pitit mwen yo di sa, m santi m pran lòt kout kouto ankò. Kounye a nou pati n ay ka lòt bòkò kounye a. Lè nou rive ka bòkò, bòkò ale, li pase leson pou nou. Li di, Manbo, m pa nan pil pale avè w, m wè w vin la pou lakou w la. M di, wi, e pou lakou a menm m vini, kisa w wè k pase? Li di m, a lakou sa se yon lakou k deja kraze. M di, kisa k koz lakou a kraze? Li di m, se bann levanjil yo m sot kite antre nan lakou a, se yo k kraze lakou a. Moun sa yo menm bonjou m pa t dwe di ak yo nan lari, alewè pou yo arive lakay mwen pou yo mete tout dyab mwen deyò nan yon kondisyon konsa. M di Chela manti, m di ann al yon lòt kote. Lè nou rive lòt kote a, lòt kote a di nou menm bagay la. N al yon twazyèm kote. Twazyèm kote a, lè y fin ban nou nouvèl la, kounye a m sitèlman sezi, m kòmanse kriye. Li di, Manbo, pou mwen ou pa menm bezwen kriye menm. Li di, lè yon moun mouri, vè ti kriye yo kriye pou li, ou janm wè y leve. Li di, enben, menm jan a lakou w la wi. Li di, ou te mèt te kriye, lakou sa, lakou a se yon lakou k fini y ye. Lè m rive, m sitèlman atriste, menm sandal ki te nan pye m, m tou kite sandal la lakay bòkò a. Sitèlman m sezi. M pran yon nat, m kouche. Pitit mwen yo parèt, manman, sa w jwenn manman, sa w genyen? M di pitit mwen yo m pa gen anyen non. Len kòmanse ap fè lòt sin, yo gentan sòti y ay mande kot misyonè yo desann, y ale y ay fè misyonè yo priye pou yo pou yo konvèti. Kounye a nan aswè, n ale nou pran boutèy la. Boutèy la m te rale, m di w ki gen 3 dlo, m t ap fè yo wè pwisans mwen. Nan aswè n pran boutèy la, n ale n rale kò nou a boutèy la, po pa monte, po pa desann. Lè n rale dezyèm nan pou n ka dedouble, anyen pa pati. Chela di, A, Mari Michèl, nou pran yon move kou Mari Michèl. Lè vwazinay yo wè, tout semèn nan misyonè yo sot lakay la yo dòmi. Vwazinay yo kòmanse ay konvèti. Yo di se sèl misyonè yo k ta pou ba yo lapè nan zòn nan ak nou ki ta pou kite yo dòmi nan nwit. Kounye a, Lajan nou te gen lakay la, Chela di bon menm si dyab yo a de zafè, epa nou gen tout lajan, nou gen tout afè nou pou nou viv. O o! Aprè de twa jou, nou pa wè si lajan monte, si lajan desann. Lajan moun konn vin pran pou angajman, lòt lajan nou te gen nan boutèy, lòt lajan nou te gen nan kivèt, chak kòb yo te gen kondisyon yo. Nou pa jwenn senk kòb. Kounye a nou grangou. Se nou k te konn ba tèt nou, nou pa t konn ay nan mache ka paran kounye a. Kounye a n vin gen pwoblèm. Kounye a sa m oblije ap fè kounye a, m ap ay mande zanmi m ki konn ban m kòb a de. Gen nan yo lè m mande yo, yo pa menm ban mwen menm. Genyen kounye a si m wè manje ap kwit kay moun sa, m ay chita kay moun nan pou jiskaske manje a kwit, lè yo met manje a atè pou m wè si y a ban m ti kal nan manje a. Kounye a. E gen youn nan yo k fè m yon mechanste paske li pa konnen. Lè m rive lakay li, m jwenn y ap kwit yon mayimoula gonbo. Pandan y ap kwit mayimoula gonbo a, kounye a m chita, m ap bay blag annatandan pou manje a ka kwit pou yo ka ban m ti kal. Kounye a, manje a kwit, yo leve chodyè a, yo antre anndan avèk chodyè a. Yo separe manje a. Yo fin manje, aprè yo vin jwenn mwen. Men w konn poukisa yo pa ban mwen? Paske yo konnen mayimoula gonbo a p ap enterese m. Men kòmsi se pa ban mwen yo pa ban mwen, kòmsi pa mechanste. Nou konnen yo konnen m pa bezwen manje a. Kounye a lè m chita, m tande yo grate chodyè anndan, m gen espwa menm ti kal graten y ap pote ban mwen. Yo pa pot ban mwen. Kounye a ou konnen lè moun yo parèt sou mwen, kounye a e dlo k ap sot nan je m lè yo di sa w genyen. M di e pou manje a m te chita la, gade men nou separe manje a nou pa ban mwen. Se lè yo wè dlo sot nan je m, yo wè m te bezwen manje a vre. Yo di w konn mayi moulen pa konn sere, nou pa gen lòt manje la ankò. Kounye a lè m al di Chela sa, Chela di e pou te touye yo pou manje a. E se pa fòt yo, paske yo konnen m pa bezwen l. Kounye a nou vin nan grangou, nou vin nan pwoblèm. Chela te konn byen vire, fò e pantalon pou l mete, fò l gen kòb, paske fò l gen kòb pou l al koze a jèn gason yo, pou l ka manje yo. Pa gen lajan ankò kounye a. Kounye a, Chela rele m, li di m Marie Michelle, m p ap ka pran soufrans sa, e se la Chela pral pèdi lavi l. M di kisa k pase? Li di m p ap kapab non. Li di genlè m a prale nan yon vouk kote nou te konn ay nan yon twou dyab anba tè pou mache pou ale. Li di li prale la pou li fè dyab yo rele lòt dyab nou t ap sèvi yo pou li, pou li di dyab la si li pa tounen vin lakay la ankò y a pral konvèti. Li panse si l ay di dyab la l a pral konvèti, dyab la p ap kite l al konvèti, dyab yo ap kouri vin jwenn nou ankò. M di Chela en bon mèt ale lè w vini w a ban m rezilta. Gwoup lougawou nou te konn sòti ladan yo, gwoup chanprèl, lè yo pase yo rele nou, men nou menm nou pa ka dedouble ankò kounye a pou n ay vole. Lè yo rele nou nan reyinyon pou n peye jou nou pa sòti yo, lè m esplike yo pwoblèm mwen, y ay vole yo di sa yo jwenn y a pote pou mwen. Kounye a gen yonn nan yo k vini, y pote on tèt pou nou. Men nou pa gen lajan menm pou n achte chabon, menm pou n achte anyen pou nou kwit li. M kite l la. Chela menm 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 al nan twou dyab la vre. Lè i rive yo rele dyab la pou li. I di dyab la konsa, si i pa tounen vin pote kòb vin fè menm tranzaksyon yo l a pral konvèti. I di m se ri dyab la ri ba li, dyab la di i mèt ay konvèti, i pa gen pwoblèm avèk sa. Kounye a mwen menm mwen m konn nou bon. Kounye a m gon zanmi m ki te fè m kado 10 dola, m pran i m ba Chela. L ay nan mache l achte bannann pase nou nan grangou kounye a pou i kwit manje pou nou manje. Pandan Chela fin kwit manje a, i pran veso, i mete pa m, i mete pa Jonis, epi kounye a, l ay met andan pou nou. Pandan l ay met manje andan pou nou, kounye a mwen menm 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 m ap sòti pou m vin pale ansanm avè li pase ou konn se nou twa zanmi danfans ki grandi ansanm e nou fè 8 an karyè ansanm. Kounye a m ap vin chita pou m pale avè li. Lè m parèt, m jwenn ti bòl la k gen manje pa l la sou janm ni. Epi, i gon ti bannann a on ti vyann nan bouch li, i gon ti rès nan men l, i pway met nan bouch li, i pa gentan mete i nan bouch li. Men premyèman, se on chen, pandan l ay met manje andan, i jwenn chen an nan chodyè a, i te gon ti chèz bò dife a, i di mesye jan i grangou pou chen vin foure bouch nan manje a, i bat chen an. Kounye a lè i fin bat chen an, l ale i chita, ti manje yo i t ap met nan bouch li a, sa k nan bouch li a tou nan bouch li, sa i pway mete, i pa gentan mete, epi m wè kou i kase. Men m panse se jwe l ap jwe, m pa panse e mouri l mouri. Lè m parèt m ale m souke i kounye a. Lè m souke i m wè i pa souke kò i menm. E jan m konn Chela se yon moun ki vivan. Kounye a m ay rele Joniz, m di Joniz vin gade pou wè kisa Chela genyen. Lè i vini souke Chela, Chela rèd, de je l ap kale gade nou konsa epi kou i tou kase nan manje a. M di Jonis, kisa nou pral fè? Paske kounye a nou pa gen kòb pou nou fè antèman Sheila. E ni nou pa kay rele paran l vin leve kò a. Mezanmi, kounye a m ay jwenn papa m, m ay di papa m sa. Papa m pa t byen avè m, temwayaj sa yo n pa gen tan rive nan yo pase mwen avè l yonn te konn ap sonde lòt. Pase lè m wè dyab konn ap fè m pase mizè, m di si l pa t ay vann mwen kay dyab, dyab pa t ap janm pran m pou fè m manbo pou m pase mizè sa yo, m te toujou ap fè tantativ pou nou yonn tiye lòt. Li di e pa sèl Sheila k gen pou mouri, gen moun ki pou mouri toujou. Sa vle di mwen menm ka pral mouri a m pa okipe l, pase m gen pwoblèm kounye a, on mò lonje lakay nou, nou pa gen 5 kòb e fò mò a tere. M pa bezwen di w pwoblèm nou. Kounye a gon mesye nou mi avè l ki konn fè sèkèy. Kounye a lè m al kot mesye a, m di mesye a konsa, men ki pwoblèm m gen. Li di Marie Michelle m p ap ka fè anyen pou ou non. E sa k pi rèd la, nou gen lanmò nou pa ka kriye. Menm si nou kriye, nou p ap jwenn yon vwazinay ede nou, nou p ap jwenn vwazinay vin wè nou, paske nou konn fè vwazinay yo soufri twòp. Kounye a mwen a Joniz, se nou k vant mare. Li di se yon sèl vye bwat sèkèy l ap ka fè pou nou, li p ap ka fè anyen pou nou ankò. Joni di m enben chèche 4 moun, n a peye, ou kwè antèman pa konn fèt lannuit. Nou oblije fè y ay tere Sheila nan nwit pou nou. Kounye a yonn ay fouye yon tou pou nou nan simetyè a, nan aswè yo 4 vini yo leve Sheila san benyen ak tout rad li te fin kwit manje a, y ay tere Sheila nan simetyè. Kounye a nou menm menm menm, ou konnen se nou 3 nou pa konn abitye nou 2. Lè y al tere Sheila nou vin gen pwoblèm manje a nou pa ka manje ankò paske kè nou bouche. Nou gen lanmò n ap kriye, nou pa gon moun ki ka lonje kou vin mande nou kòman nou ye. M pa bezwen di w nan ki doulè nou ye. Jonis di Marie Michelle, e konsa doulè a pa doulè nou konn ap fè yon moun soufri. Gad jan doulè Sheila fè nou mal. Lè n ap antre andan pou n ap gade rad li, li te konn mete. Chanm nan kounye a nou pa antre ladan menm. Nou fè nwit nan n ap pwonmennen nan kay la. Jonis menm e sèl Sheila l ap rele. Pou li panse Sheila ap toujou vini vin jwenn nou nan kay la. Kounye a n ap kriye nou atriste kounye a nou nan lapèn. Kounye a nan demen si Dye ve, m di Jonis kisa n ap fè? Si w wè Sheila ka mouri nan kondisyon sa, mwen menm, m pa deside rete non. Li di Marie Michelle si ou k manman bagay la w pa deside rete e pa mwen menm. Kounye a m di sa m ap fè, m ap sanble tout rad li, tout sa li gen li te konn mete m ap pote yo ba granmoun li. Pase li te pi gran ke nou, lè fini s on moun wo li te ye, rad li p ap bon pou nou. Lè fini tou mwen menm non plis, m pa t konn mete rad twal, se rad sak m te konn mete sou mwen. Pase m te toujou ap pran ve, sa fè e plis rad sak m te genyen. Jonis di m enben pa gen pwoblèm. Kounye a, pandan n fin sanble rad yo, n ap sanble tenis, sandal, soulye li te genyen. Kounye a, lè m leve pran dra, kounye a pou m rale soulye yo anba kabann nan, lè m gade m wè yon bout tèt ap gade m anba kabann nan konsa. Kounye a mwen menm m oblije, m foure zye m pi fon pou m wè ki tèt li ye. Lè m gade, m wè e tèt li, zo l on bò, trip li on bò. M sitèlman m sezi, m ay rele Joniz, m di Joniz, al anba kabann nan wa di m kisa w wè anba kabann nan. Lè l ale, li gade, li di m Marie Michelle, m wè tèt Sheila avèk zo l avèk trip li. M di an, m di e konsa Sheila mouri? Sa di dyab la fin tiye l, n ay tere l nan simetyè la, li pran li manje l, li vin met rès la la pou nou, pou li ka fè nou wè jan li manje Sheila, konsa la pral manje nou tou. M di Joniz, bon kounye a m pa gen mwayen pou m ede w ankò. M di w ap oblije al jwenn manman w. Li di m prale Marie Michelle. Kounye a mwen menm m ay ka manman pa m. Lè m ay kay manman m, m di manman m, m vin jwenn li. Lè manman m gade, li di m vin jwenn li, li sitèlman li pè m, li konn kiyès m ye. Li di Marie Michelle, wè, se mwen k manman w e mwen k te fè w. Li di kounye a se pa mwen k manman w ankò non, e pa mwen k te fè w. Kounye a se ou k manman m, kounye a se ou k te fè m. Li di tanpri souple manman, di m konbyen kòb pou m ba w pou w pa ret nan kay la pou w ale. Ala w wè manman w, lapè Bondye avè w wi. Manman w, dyab oblije fè manman w pè w, l oblije l ap peye w pou w pa ka dòmi nan kay ansanm avè l. M di manman m konsa, ou pa bezwen pè m non. M di m pa vin la pou m fè w anyen k mal. M di w konnen m pa gen rad, m vin kote w pou w ban m yon rad pou m mete. Li di rad pa m Marie Michelle pou m pran pou m ba ou. Li di m pa gen pwoblèm non pou m ba w rad la, m pral achte yon rad nèf m ap ba ou. Li di men rad ki gen swè kò m ladan l m p ap ba ou. Kounye a m vin santi sa fè m mal plis atò kounye a manman m gen rad, se yon rad manman m pral achte ban mwen pou m met sou mwen. Kounye a m vin atriste m ap kriye. Lè li mande m kisa m genyen, kounye a m met manman m chita m rakonte. Lè m rakonte, li di w konn papa w pa mele avèk afè levanjil, mwen menm non plis m pa demere ak afè levanjil. Li di, pou eta w t ap viv la, si kounye a w mande konvèsyon, m p ap ka kenbe w lakay mwen, ou mèt konvèti, ou pral jwenn papa w. Lè papa m tande sa, li di, An, ou vin gate ras mwen. Li di, ki moun ou jwenn ki levanjil nan ras mwen? Li di, enben, depi se afè levanjil ou pran, li di, levanjil ou yo, y a ba w manje, y a ba w bwè, y a mete w lekòl, y a fè tout bagay pou ou, mwen menm, mwen m pa konnen w nan fanmi w ankò. Manman m pran m, manman m voye m jwenn yon zanmi l. Sa aprè m di w li voye rele manman m, li mande manman m kote m. Manman m esplike l. Li di e manman m ki fè m konvèti. Manman m di bon mwen m pa konvèti pou m fè l konvèti. L ale li souke yon mouchwa sou manman m, li tiye manman m. Lè m gen 1 an konvèti, li tiye manman m. Manman m mouri a 36 an. Li tiye l. Li fin tiye m, tire mouchwa sou li. Manman m tonbe, li rann sanm, m di w menm mòg pa ka kenbe l. Kounya e kounya m pral konn sa k rele mizè kounya. Kote li te voye m nan, lè m rive ka moun nan, lè sa manman m potko mouri, li rele moun nan, li di moun nan sa, s on dam ki ret nan kè petant Okap, ki rele Miss Janelle. Lè m rive m esplike dam nan, m di, wè, ou wè kenbe m lakay ou se vre, m di èske manman m te di w ki jan de moun m ye? Manman m te di l men l ap kite m pou l wè èske m pa pale. Kounya lè m ale m mete l atè m chita m esplike l. Li di enben Marie Michelle pa gen pwoblèm. Dam nan s on moun ki konvèti. Li mete m dòmi nan mitan tout pitit li depi menm jou swa. Li gade m, li di sa k ti pitit mwen, m wè w sanble Marie Michelle. Kounya aprè, li pran m se li k ap mennen m legliz, se li menm k ap pran m, menm mari a pa t konvèti, se koz mwen k fè mari a vin konvèti. Sa w tande a, dyab kòmanse pèsekite m tou. Kounya legliz ki te priye pou mwen an, si m vin legliz la, si m chita nan ban sa, si on moun wè m chita nan ban, moun nan pwòp, moun nan retire kò l, poukisa li pè, sa vle di m a fè l on bagay ki mal. Tout sa se satan wi k ap fè moun nan fè sa. Mwen menm pou m santi m imilye, pou m santi m pa byen nan levanjil pou li ka manje. M kòmanse pase mizè, se lè sa a, m di w m ap konn sa k rele grangou, m ap konn sa k rele touni, m ap konn sa k rele pye atè, ki moun ki pou ban m rad kounye a? M ret la, m ret la, m ret la, men Bondye toujou pale avè m. Aprè, sa k te vin pi bèl pou mwen, se lè m tande Joniz konvèti tou, Joniz parèt deyò a, m kontan, m di Bondye mèsi, nanm Joniz pa pèdi menm jan avèk nanm pa avèk nanm pa Chela sou kont mwen. Kounye a n la, m toujou ap temwaye, men, Satan Ledyab toujou ap maltrete m. Yo mennen nou nan santyè de priyè, lè m rive, m te jwenn lòt lougawou k konvèti, m te jwenn Majori, m te jwenn Milann, m te jwenn Magi, m te jwenn plizyè lòt moun ki te lougawou, ki te bòkò, ki arive konvèti tou. Kounye a, moun sa yo, kounye a, dam misyonè sa kote nou ye a, li pa ka dòmi ni nannuit, ni lajounen. Kounye a, w konnen lè sa n vin konvèti, Satan wè nou kite vre, Satan kòmanse fè nou pase mizè. Satan fè nou pase mizè, nou pase mizè, nou pase mizè. Men, gon lè, lè m rive, m wè Satan Ledyab sitèlman fè m pase mizè, m gen dwa ap dòmi la, sa se moun yo nan santyè a k ap di m sa. M ranje kabann mwen, m kouche, m dòmi. Epi, yo gen dwa reveye nan nwit nan, yo jwenn m pete pòt, m ap sòti lannuit nan plen menwi, epoutan mwen menm, mwen m konnen m kouche, m ap dòmi. Kounye a se moun yo k ap pran m, k ap priye pou mwen. Gon dènye konba lè moun yo pral mennen y nan lakou a. On jou m nèke leve konsa nan lakou a, m santi m pa byen, m santi m pa alèz. Epi m chita. Pandan m chita jou a, moun yo te gon priyè yo pral fè, yo di m Marie Michelle, y ap sòti yo pral fè priyè, èske m ap ret lakay la pou kont mwen? M di wi, m ap rete pou m kouche paske m santi kò m pa bon. Kounye a pandan m kouche yo kite 2 moun avè m lakay la, moun yo chita devan. Kounye a m ret konsa m vin gen pipi m bezwen sòti pou m al nan twalèt la pou m al pipi. Lè m sòti, lakou a pa gen limyè ladan l, lè m gade m wè lakou a klere kon èki. Lè m wè lakou a klere, m di a m p ap gen anyen m ale m sòti. Lè m sòti m fin pipi, lè m gade m wè s on gwo bèt ki tankou yon kodenn, epi se kò l ki limyè a k klere tout lakou a. Kounye a chak fwa m ale pou m sòti m wè e sou mwen l ap avanse. Chak fwa m ale pou m sòti m wè e sou mwen bèt la ap avanse. On sèl kout anmwe m bay sèlman. Lè m bay kout anmwe a, lè m gen konesans m jwenn nan men moun yo, sa aprè moun yo ap di m kisa k pase. M gen dwa al legliz konsa wè e kounye a Bondye fè m gras, Bondye fè m temwaye. M gen dwa al legliz konsa, m ale m pran mikwo m ap temwaye konsa, lè w gade w wè m bèbè ladan. Pouvri ke lè sa m pa t konn priye, m fèk konvèti, m pa t ka reklame dwa m nan men Bondye. Lè m wè m nan yon asanble m wè yon movèzespri monte yon lòt moun, mwen menm pou li pa vin sou mwen tou, m gentan met jenou m atè. Si w ap priye la, m met ajenou bò kote w, pase lè sa m pa konn priye, pou m ka tande sa w ap di mwen menm, pou m ka tande lè m ap priye, pou m ka di tou. Paske m te vle pou Bondye sove nanm mwen, pou Bondye sove lavi m. Bondye fè m ret la, m lite, m lite. Aprè tout mizè m pase yo, Bondye fè m reyisi nanm mwen nan levanjil. E m mande legliz, se pou legliz ede m priye. Paske Satan Ledyab pa renmen sa w wè m ap fè a. Si Satan Ledyab te ka manje m, m pa t ap la ankò. Ane sa fè m 11 an depi m konvèti, men se 11 an konba, 11 an lit. Ede m priye pou mari m. Pase lè m te konvèti, lè m t ap pase mizè dòmi ka moun, sonje m di w m t ap dewote yon kote, moun nan konn fè espre, e pa li k ta vle fè l non. Men Satan Ledyab antre nan moun nan pou moun nan fè m ni pou m ka wè m pa byen pou li ka manje m. Moun nan konn leve a vaz pipi, li konn pran pipi a, li vide pipi a sou mwen. Kote m kouche a m pa di anyen. Li konn leve li kwit manje, li ba pitit li manje, li ba tout fanmi l manje, mwen menm manje m manje. M mèt te grangou, m pa kay di moun m grangou. Lè m ap priye, m ap priye, Bondye te vin ouvri yon pòt pou mwen, m jwenn yon moun ki t ap ede m, moun nan te vin mouri. Lè moun nan vin mouri, m wè m pral tounen nan menm kay sa a ankò. Lè m wè m pral tounen nan menm kay la epi m atriste, m ap kriye paske m konnen mizè m pase e mizè m ap pral tounen pase ankò e m pa gen kòb, m pa gen anyen. Epi nan aswè lè m dòmi, epi Bondye di m konsa, Ou pa bezwen atriste pou afè bagay mizè w pral pase. Li di m sitèlman m pral beni w, li di m ap beni w afè rad, soulye, bagay, tout sa yo se degi yo pral ye pou ou e m pral marye w. Lè Bondye di m sa, m toujou rete nan lapriyè. Bondye fè m yon pakèt pwomès. M vini nan kay la kè kontan. Lè m vini nan kay la, Bondye vin voye mennaj mwen an, mari m ban mwen, lè sa n te renmen. Lè pou nou renmen, M konnen lè sa e pa mwen k dirije tèt mwen e m konnen satan ledyab ka mete pyèj nan jan de bagay sa yo. Kounye a, m al chita avèk lidè yo e m pa t vle tande afè koze renmen an, lidè yo pa t vle tande sa non plis. Lè m ale, m di si sa nan plan Bondye, se Bondye k pral pale avè yo, yo menm yo prale nan lapriyè selon sa Bondye di yo. Vrèman vre, lè y ale nan lapriyè, se yo k reponn Fenèl, yo di Fenèl, w ap renmen avèk Mari Michèl, yo di m on sèl bagay, men kondisyon yo. Men ki jan de moun li ye, men ki jan de travay l ap fè pou Bondye. Si w konnen w pral bay pwoblèm nan travay Bondye, w ap gen pwoblèm ansanm avèk Bondye. Li di li pa gen pwoblèm avèk sa. Li menm lè li vin lakay la, li wè kòman m ap pase mizè, sa fè l mal. Sa fè li mande m maryaj pi vit, li di nan mizè sa w ye la Mari Michèl, m pa renmen jan w ap viv la. Lè dam nan sitèlman Satan Ledyab pran kè l, lè l wè m apral marye, pase se li m vin pran kòm manman m. Se li m konnen k pral kanpe pou fè tout bagay pou mwen. Li rele Fenèl, li di Fenèl konsa, O mwen menm, mwen m p ap ka pote chay sa a fè bagay maryaj ou avèk Mari Michèl. Mari Michèl se moun ki t ap sèvi dyab li ye. Lè w gen yon pwoblèm, pou moun pa di o se mwen ki te fè maryaj. Kounye a e lè sa li mete m deyò atò. Kounye a lè li mete m deyò, se li m te konnen, m pa gen kote pou m ale. Kounye a m vin atriste pi mal atò. M santi m vin gen pwoblèm. Pase m fè yon pakèt tan avè l, menm si l ap fè m pase mizè paske m abitye avè l, m gentan atache avè l, m ta aksepte rete bò kote l. Kounye a, Fenèl menm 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 ki vin dòmi. L ale i fè yon rèv. I wè se pandan i fin marye avè m l apral jwenn mwen. I wè se yon bann koulèv ki bare I. Sa w konn se koulèv m te mare avè I yo. I vini i di m Mari Michèl men ki rèv m fè. M di kisa w wè w fè? I di m konsa i wè i gon manchèt nan men i rache koulèv, i rache koulèv, men gon koulèv i pa gentan rache koulèv la. Je i klè nan dòmi an. Menm mwen menm lè Fenèl di m rèv la kè m sote paske m konnen m te marye avèk dyab koulèv la vre m di m pa ta vle pou koulèv la vin tiye Fenèl. M di Fenèl enben w konn kisa n ap fè? M di an nou kraze renmen an. Li di non, o non de Jezi m p ap kraze renmen an. Li di Bondye kreye w se yon moun ou ye Bondye pa t kreye w pou te viv a dyab. Bondye te kreye w pou viv a moun, sa a moun pou w viv. Li di dyab pa ka fè m anyen, n ap marye. Lè n arive pou n marye, se tout fanmiy ki met tèt ansanm ki marye n. Lè n fin marye, kounye a Fenèl pa ka kouche devan kabann nan. Chak swa Fenèl dòmi, i wè on moun vin rale pye i met atè, i di Fenèl devan kabann nan i pa gen dwa ladan, devan kabann nan se pou li ye. Kounye a Fenèl vin gen pwoblèm. Chak swa, chak minui, Fenèl oblije sou jenou, Fenèl pa ka dòmi. Lè m di Fenèl sa w genyen? Li di m enben epa chak fwa m kouche la se pye m yo rale met atè m pa ka dòmi. Kounye a pou tande Fenèl k ap priye, li di Fenèl, li di Bondye se ou k ban m madanm mwen, m marye avè l, ou pa t kreye l pou bèt, si w ban mwen l fò m ka dòmi avè l, fò m ka dòmi sou kabann nan. Epi Fenèl vin dòmi, Fenèl wè se dènye gwo koulèv la, li pa t gentan touye a, epi li wè se yon moun ki di men yon manchèt m ba ou ankò. Li di li vini li wè li pran li rache l. Lè i fin rache i mete gaz i met dife sou li i boule i epi Leseyè di tout bagay fini kounye a viv a madanm ou rete nan lapriyè. M mande w ede m priye Paske, lè w tande yon moun sot jan de kote sa, Satan Ledyab sitèlman pa vle wè nou, li tann tout kalite pyèj. Men, chak kote m pase, m toujou mande rekèt lapriyè, e se lapriyè yo kenbe nou, k fè nou ret nan levanjil jan w wè nou. Ede nou priye, yon lòt jou ankò, ou menm m ankouraje w rete fèm nan pye Bondye. E ou menm ki deyò k pa gen Jezi, pwofite pran Jezi, ke Bondye beni w.